Jodi a, nouvo videyo sa ke m poste, mwen pote pou nou an, se yon videyo kote ke mwen pral pale ansanm avèk kelke moun, petèt kapab gen tip de moun sa yo ki sou chanèl mwen an. So, jodi a mwen pote yon ti videyo pou m ka jis fè yon ti pale ansanm avèk nou. M pa konnen si nou konnen sa, kisa sa sinifi lè nou fè manti sou yon moun. Lè nou di yon bagay sou yon moun ke nou konnen ki pa verite, ke nou jis envante l. M raple m lè m te timoun, gen de moun ki konn tèlman vrèman, vrèman, vrèman egzajere, li konn menm lè l ap fè manti sou yon moun, menm si moun nan devan l lan, l ap di moun nan, ou pa sonje ou te di m sa vre? Ou pa sonje tèl lè ou te di m sa? E ou pa konnen ou te di yon bagay konsa. So, ki enterè, kisa ou jwenn lè ou chwazi fè manti sou moun? Lè ou chwazi di bagay ke ou konnen ki pa sa? Lè ou analize tanperaman moun nan, lè ou wè moun nan, ou wè moun nan pa moun sa ke ou di li ye a. So, poukisa? Poukisa tou ou ansanm avèk yon moun ke ou konnen ou pa renmen l, ke ou konnen ke ou jis la pou kèlke moman, epi w ap blese moun sa nan sans ke ou pa vle moun sa ni brize, ni machin, ou pa vle moun sa, s'il le faut menm pale avèk yon moun, pandansetan ou konnen ou pa vin pou rete vre. Poukisa? Poukisa ou chwazi fè yon moun mal, yon moun ki pa chwazi fè ou mal, poukisa? Poukisa ou chwazi brize kè yon moun ki pa chwazi, ki pa menm aksepte pou yon moun, li pa menm chwazi ta renmen wè, menm pou yon segond w ap soufri, epi ou menm ou chwazi brize kè l. Ou chwazi wè moun sa, lè l ap kriye, lè l ap soufri, se so ou santi w byen. Ki kè ou gen? M kwè Labib di sa nan Pwovèb. Li di konsa, pa gen pi gwo mechanste lè w fè moun mal. Lè w chwazi retire yon moun nan yon moun. Ou konnen moun nan renmen moun nan epi w chwazi vin fè manti sou li jis pou w wè moun nan ap soufri. Ban m di w tou, ou menm fanm, ou menm jèn jan, ou menm jèn demwazèl ki pral gade videyo sa. Se pa tout bagay ou tande de yon moun pou kouri aksepte, pou kouri kwè l tande. Paske gen anpil moun, se paske li wè alèz ansanm avèk moun nan, li bezwen retire moun nan sou ou, epi l chwazi di yon pawòl ke l konnen depi l di w li, ou p ap santi w alèz, se retire w ap retire moun sa sou ou. So e pa tout bagay ou tande yo di w de yon moun pou w aksepte l. Analize moun nan avan. Pase moun nan tès. Rantre nan de sijè ansanm avèk moun nan pou wè sa ou di w la èske se verite. Avan menm ke ou kraze relasyon. Ok? Se pa tout bagay ou tande de yo vin di w de yon zanmi w ke ou gen epi pou lè fini pou kwè l. Epi pou chwazi pa zanmi avèk moun nan. E se pa tout bagay lespri w di w ki konn verite tou. Paske pafwa nou konn aji selon lespri nou. Lespri nou di nou yon bagay epi nou chwazi tande lespri nou epi nou fè l. So kòman w santi w lè w ap brize kè yon moun ki renmen w, yon moun ki pa vle wè malè rive w e w chwazi fè l mal? Kòman w santi w? Ki kè w gen? Ou santi w gen kè? Enben pou mwen menm ou konn kisa m vin di w, ou pa moun. Ou se yon rès moun. Paske depi se moun k ap fè manti sou moun, ou se yon rès moun. Ou pa moun. Paske se pa tout bagay ou tande de moun. So pou kwè l. Gen de bagay yon moun vin di w, fòk ou analize yo. Fòk ou di, hum, mwen analize moun sa mwen, èske moun yo di li a, èske li menm vrèman? Paske gen anpil moun, li pa alèz ansanm avèk yon zanmi, oubyen tou, li pa renmen sans moun nan epi chwazi envante yon pawòl sou li. Epi ou menm kòm yon gwo enbesil, ou kòm yon gwo, gwo, gwo bagay, gwo bout boudoum, epi ou kwè ladan l. San w pa menm analize moun nan menm. So kòman w santi w lè w ap fè manti sou yon moun? An nou fè refleksyon sa a jodi a. Kòman w santi w lè w chwazi degrade yon moun pandansetan w konnen moun nan pa moun nan vre? So mèsi avèk moun ki t ap gade videyo sa. Se te yon plezi. Bye.